Bonjou zanmi Kilti San Fwontyè. Jodi a, n ap plonje nan yon vwayaj kiltirèl ant Ayiti ak Kiba. Malgre yo se de peyi diferan, yo pataje yon istwa ansanm, espesyalman eritaj afriken yo ak enfliyans Karayib yo. Ann wè kijan kilti yo sanble, men tou, kijan yo diferan. Mizik ak dans. Mizik ak dans se kè kilti ni Ayiti ni Kiba. Ann Ayiti, nou gen konpa, yon ritm dous e elegan ki itilize gita, tanbou ak klavye. Gen tou mizik rara ki fèt pou mache ak danse pandan fèt relijye ak tradisyonèl. Nan Kiba, gen salsa ki fèt ak yon melanj ritm afriken, espayòl ak karayib. Nou jwenn tou son cubano ki baze sou gita, pèkisyon ak twonpèt. Malgre yo diferan, mizik yo tou de sòti nan rasin afriken ak yon enfliyans kolonyal fò ki kreye sa nou wè jodi a. Manje ak gastwonomi. Manje se yon lòt eleman ki montre richès kiltirèl de peyi sa yo. Ann Ayiti, manje tradisyonèl yo gen ladan diri ak djondjon, soup joumou ak griyo ak bannann peze, ki se resèt chaje ak epis Karayib. Nan Kiba, gen arroz con pollo, ropa vieja, yon ragou vyann bèf, ak tostones ki sanble ak bannann peze nou an. Malgre yo gen resèt diferan, tou de peyi itilize epis tankou lay, pwav ak tim, epi yo sèvi ak bannann ak diri kòm baz. Relijyon ak espirityalite. Ann Ayiti, nou gen vodou ki baze sou kominikasyon ak espri nan kwayans afriken, ansanm ak enfliyans katolik ak endijèn. Nan Kiba, gen Santeria ki tou sòti nan rasin afriken, men li melanje ak kwayans katolik ak tradisyon kiben. De tradisyon sa yo sèvi kòm lyen ant moun ak istwa yo pandan yo ede yo navige nan lavi chak jou. Lang ak idantite kiltirèl. Lang yo jwe yon gwo wòl nan kilti chak peyi. Ann Ayiti, lang ofisyèl yo se kreyòl ak fransè, men kreyòl se lang ki ini pèp la. Nan Kiba, lang ofisyèl la se panyòl, ki reflete eritaj kolonyal peyi a. Lang sa yo montre istwa yo. Ayiti ki te koloni Lafrans, pandan Kiba te anba dominasyon Espay. Fèt popilè ak eritaj kiltirèl. Ann gade kouman chak peyi selebre kilti yo. Ann Ayiti, nou gen fèt Gede, ki onore zansèt yo ak dans, mizik rara ak seremoni vodou. Nan Kiba, gen Carnaval de Santiago de Cuba, ki chaje ak dans, mizik salsa ak parad an koulè. Menm jan gen kanaval nan peyi Dayiti. Malgre diferans yo, Ayiti ak Kiba gen anpil bagay an komen. Tou de reprezante fòs, kreyativite ak rezistans pèp yo. Zanmi Kilti San Fwontyè, ki pati nan konparezon sa ki pi atiran pou ou? Kite yon kòmantè epi pa bliye abònman pou plis kontni kiltirèl.